Bonjou fanatik Walky TV 74 yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Ebyen nan moman ke nap pale a la ou kapab wè pil moun sa yo, ebyen moun sa yo wap poze tèt ou kesyon poukisa tout moun sa yo nan ekran la. Ebyen nou kapab di w moun ou wè ki nan ekran sa yo la, ebyen se nan fwontyè Wanament nan, nou kapab di dominiken li menm ki fèmen baryè a ki pa kite ayisyen yo antre. Swadizan ke yo ap mande yo pyès pou yo kapab antre. Ebyen nou di ke se peyi ke yo ap fè, ebyen yo pa dakò pou moun antre konsa konsa, paske yo di ke penitansye a li menm ki kraze e Ayiti ap mal fonksyone nan moman an, ebyen yo oblije fèmen baryè yo pou yo kapab mete yon kontwòl sou pèp k ap antre yo. Ebyen nan moman an la ou kapab wè tout moun sa yo, yo menm ki deja devan baryè a pou kapab wè nou prèske pa ka antre pou nou kapab rive devan. Ebyen tèlman genyen moun nan baryè yo, ebyen ou kapab wè la avèk Walky TV 74 an kote ke moun yo yo menm yo kanpe, ebyen ou kapab wè nou kapab di anpil moun kanpe devan baryè a pou yo wè si yo te kapab antre. Men ta sanble ke nou menm n ap eseye antre devan baryè a, nou pa kapab tèlman genyen blokis, genyen moun ki deja la, bourèt, tout sòt de bagay ou kapab wè la. Paske nou tout, tout tan ke Dominiken pa ouvri, ebyen m kapab di espas sa li menm, li p ap diminye. Ou kapab wè la, e pa de moun, tout moun sa yo deja la, se moun ki konn antre al vann oubyen al achte nan fwontyè a, nou kapab di nan mache dominiken yo, ebyen nou kapab di dominiken li menm k ap fè peyi, li di non, lakay mwen pa yon savann, lakay mwen pa yon pak, kote ke kenpòt moun kapab antre, konsa konsa, eben nou oblije mete kontwòl. Ebyen nan moman an, nan kontwòl sa ke yo mete a, ou kapab wè la, tout ayisyen yo deyò. Bon, pou mwen menm, m panse ke ayisyen yo menm, yo te kapab vire do yo, yo ale, men kòm, bon, m kite nou di sa nan kòmantè, kisa nou panse. Ebyen nan moman sa ke n ap pale a la, paske tout pèp sa deyò a ki kanpe, k ap tann baryè ouvri, dominiken menm ap enpoze yo pa ouvri baryè yo, ebyen ou kapab di m kisa w panse. Ebyen nan moman sa ke nou konnen kòman konjonkti peyi an ye, kote se nou toujou di w, ou menm ki pa bezwen pa soti, si w pa bezwen pa soti, epi pridan nan lari a, paske nou konnen ke Walky TV 74 an, li renmen nou anpil pandan ke n ap chèche enfòmasyon pou ou, ebyen ou menm ou ka toujou fè sa, abòne avèk paj Walky TV 74 la, epi pataje pou nou, se inik fason ke ou kapab ede nou avanse. Paske nou konnen ke avèk nou, nou kapab di, san nou menm, nou pa kapab avanse, men avèk nou, n ap avanse. Nan moman an, nou salye tout moun k ap gade nou e tout moun k ap tande nou, ebyen, espesyalman fanatik Walky TV 74 yo, ebyen, nan moman sa a, nou salye moun Pòdepè nou yo, moun Gonayiv nou yo, nou salye moun Okap, Pòtoprens nou yo, e nou salye tout moun nan depatman yo, paske nou konnen ke yo toujou prè pou kapab kolabore avèk Walky TV 74 an. Ebyen, nan moman sa a, nou salye nou tout, nou salye madam Paula Branche d'Or depi Pòdepè. Nou konnen se yon moun ki toujou ap mande kòman nou ye, e ki toujou ap rele nou, salye nou, depi li wè, li pa wè nou, li toujou ap mande sa k pase, li pa wè nou, paske se yon fanatik ki vrèman enterese avèk travay la. Ou menm tou, ou ka toujou sipòte travay la, ou ka toujou fè sa pou Walky TV 74 an, paske nou konnen ke nou menm, nou toujou la pou nou kapab montre w kòman sa ye. Ebyen, nan moman sa, ou kapab wè la, e pa ti blokis ki genyen devan, nou kapab di, paske nou pa gen baryè. Depi lè baryè a te fin kraze, ke nou pa gen baryè, ebyen, sa koz ke tout moun sa yo deja vin fè figi yo fennen devan baryè dominiken an. M panse ke sa grav anpil. E kòm nou pa gen Leta, e nou pa ka di Leta pran responsablite, ebyen, nan moman an, nou kapab di la, bon, si ke tout sa k ap pase Pòtoprens la, Leta li menm pa ka pran responsablite, nou pa menm bezwen di Leta pou l pran responsablite l, paske si ke mesye yo, yo menm deja fin planifye ke yo pral antre penitansye, ebyen, ou wè. tout planifikasyon sa yo fèt, ebyen, yo arive rive nan penitansye vre, ebyen, nou kapab di pa genyen leta ki pran responsablite yo, e chak moun ou menm pridan, paske nou konnen ke kòman sa ye, e yon kote ke ki te genyen 4000 moun, ebyen ki redwi avèk 10, ki genyen, ki vin rete a 99 moun. Ou panse di m non. Tout moun sa yo, se pou yon rezon ke yo te nan prizon. Kanbyen menm, gen tou ki te kapab inosan, konsa tou genyen move je tou. Nou kapab di sa, men ou menm ki la, nou konnen nou renmen nou anpil, nou espere n ap tande Walky TV 74 nan lòt videyo. Mèsi anpil.